Hey! Kòman nou ye? M espere nou anfòm. Doktè Norly Germain. E mwen ta renmen atire atansyon tout moun ki rive Etazini nan pwogram viza Biden nan, ou di mwens humanitarian parole la, de kesyon sou tès polyo ak tibèkiloz ke ou ta sipoze fè lè w rive isi. Youn nan videyo mwen genyen ki poste sou TikTok espesyalman, e nou ka, mwen kote mwen di enfòmasyon ki trè enpòtan, mwen te konseye nou dè le debi, se te an janvye, pou nou kreye yon kont, lè n ap kreye kont USCIS nou, asire ke nou itilize email nou kòm mwayen pou nou resevwa kòd de verifikasyon an. Menm ke w verifye kont USCIS ou 150 fwa, 1000 fwa nan jounen an, y ap toujou voye yon kòd pou ou. Donk, si ou itilize telefòn Ayiti, epi apre yon sèten tan, ou pèdi nimewo sa, oubyen ou pa ka itilize l pandan ou isi pou resevwa mesaj, e menm ke w ta kite l nan men yon moun, moun nan pa ka, ou pa ka jwenn moun nan pou ta resevwa kòd la voye pou ou, lè sa w ap an gran difikilte pou ou konsilte kont ou. Sa fè ke mwen konseye moun ki kreye kont USCIS yo a, chwazi opsyon email pou yo resevwa kont, kòd verifikasyon an. Se vre ke lè w rive isi tou, ou kapab chanje metòd la. Si w te gentan fè telefòn, ou ka chanje l, ou ranplase l pa email, ou di mwens si w te fè email epi ou wè ke ou pèdi modpas la, ou kapab chanje l, ou mete l telefòn Etazini, eksetera. Donk, genyen kesyon yo mande tout moun pou soumèt rezilta tès tibèkiloz lè w rive isi. Tès tibèkiloz la, gen anpil moun ki pran plezi jis antre epi yo seleksyone tès negatif san yo pa janm al fè tès la. Se vre ke sou sit la, sou kont ou nan USCIS, yo pa mande w soumèt rezilta a, e papye a pa vrèman mande w pou w soumèt prèv, men yo di w di ki rezilta tès la te, èske li te non konkliyan, èske li te pozitif, èske li te negatif. Donk, menm ke ou wè ke yo pa mande w prèv, mwen konseye tout moun pran randevou nan yon health center, ou di mwens nan yon lopital, ou di mwens se yon espas ki petèt ofri sèvis sa gratis ou petèt a yon ti pri pou nou fè tès sa. Se vre ke mwen konseye tout moun fè tès san de preferans olye ke w fè Tdap la, sa yo mete yon gout nan ponyèt ou a. Le fè ke tout Ayisyen ki te pran vaksen tibèkiloz a yon sèten moman, ebyen, tès, le fè ke w te pran vaksen sa, gen tout posiblite lè w fè tès sa pou l soti pozitif lè se Tdap nan ponyèt la w pran. Donk, fè priz de san pi fasil pou ou, ou konnen w fè l d'un kou, epi rezilta ap negatif, epi ou jis ale sou sit la, ou tcheke negatif, ou soumèt li. Pou polyo, yo pa vrèman di w bay tès polyo a, rezilta tès polyo a, yo mande w èske w te fè tès sa yo deja, oubyen w te pran vaksen sa yo deja, èske w te pran vaksen COVID deja, ou jis tcheke wi, si sa te rive fèt. Men, pa janm tcheke tès ou te negatif si ou pa t fè tès sa tout bon vre. Paske si pli ta ou ta vin fè tès sa li pozitif, epi pa rapò a dat ke w te mete nan sistèm nan tès sa te negatif la, fò ta gen prèv pou li. M konseye tout moun, sistèm nan se yon sistèm entelijan li ye. Fòk ou deja pi entelijan ke moun ki build sistèm nan. M konnen Ayisyen sipè entelijan, men eseye entelijan nan sans ki plito pozitif la, ke nou fè l nan sans negatif. Nou, petèt pou yon frè 60 dola, 70 dola, petèt 100 dola, ke nou pa fè tès la, nou jis voye rezilta ale. Nou gen 90 jou, se 90 jou yo ban nou pou nou fè tès tibèkiloz la lè nou vini. Donk, nou ka fè l nan 10 jou, nou ka fè l nan 20 jou, men maksimòm jou pou nou voye rezilta bay USCIS, se 90 jou. M espere ke nou tande mesaj sa a, pataje l, pa kite pèsonn nou konnen jis soumèt rezilta san ke li pa t fè tès sa. Nou poko konnen. Gen moun ki di ke yo ap depòte. Nou poko janm gen anyen ki di sou sa. Men atansyon pa kapon, pa bliye nou gen yon pwogram pou 2 zan. Nou poko konn kisa k ap rive nan 2 zan. Yo kapab chèche tout agiman posib, tout la petite bête pou yo kapab ban nou depòtasyon. Mwen pa di ke moun ki soumèt li ap jwenn, ki pa soumèt li ap jwenn depòtasyon non. Men kòm mwen wè rimè sa deyò a, tout sa ki soti nan yon rimè, li kapab vin fè vrèsanblans epi l ka vin reyalite petèt yon jou. Donk, pran mezi de prekosyon, prefere w rete dwat nan sistèm nan, fè tès tibèkiloz la anvan ke ou soumèt rezilta. M espere sa te ede nou. Pote nou byen, pa bliye kontinye abòne pou plis videyo e sitou konsèy. Pa bliye, tout sa mwen di, mwen verifye l anvan. Gade tout videyo m yo, si nou jwenn youn ke m te di yon bagay ki pa mache ladan l, fè m konnen m ap korije sa. Pote nou byen.